Ay, kòman nou ye? Men n ap tonbe nan menm la an. M espere nou byen. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki trè enteresan. Nou pral pale yon ti kras de kritik nan rezo sosyo. Se yon videyo m anvi fè pou nou sa fè kèk tan ke mwen pa t janm fè. Poukisa? No sé por qué, pero se yon videyo kote ke mwen pral pale nou yon ti kras de kritik nan rezo sosyo. Kiyès ki mye plase pou pale nou de kritik nan rezo sosyo apa de yon moun ki nan rezo sosyo, ki ap pran kritik chak jou nan rezo sosyo? M pa kwè gen moun ki mye plase pou fè sa ke mwen, oubyen ke nenpòt lòt moun ki nan rezo sosyo. Voilà, je veux dire ça, c'est ce que je veux dire. So, ban m mete nou alèz. Vous êtes chez vous, chita. So, pa gen moun ki mye plase pou pale nou de kritik nan rezo sosyo ke yon moun ki nan rezo sosyo ki ap pran kritik chak jou, ok? Kiyès yo kritike nan rezo sosyo? Èske reyèlman se sèl moun ki influencer yo kritike nan rezo sosyo oubyen èske yo kritike nenpòt lòt moun nan rezo sosyo? Nou dwe konnen tou lavi moun e sijèt a kritik paske lèzòm renmen kritike. Peu importe ce que tu fais, il y a des gens qui vont te critiquer. Gen moun ki ap kritike w paske yo jalou, gen moun k ap kritike w paske se te yo menm, se pa konsa yo t ap fè sa, gen moun k ap kritike w jis paske yo pa ka pa kritike e yo kritike tout sa yo wè nan lavi nenpòt lòt moun ki pa nan lavi yo. Gen moun ki menm rive kritike pwòp tèt pa yo. So, tout bagay ki rive nan lavi an kapab afekte w avèk yon nivo selon jan ou menm ou ba l dwa, ou pèmèt li rantre nan lavi w pou l kapab afekte w. Epi selon jan ou prepare pou w resevwa l. Si ke nan lespri w ou prepare, ou di kritik p ap deranje m, kritik p ap afekte m, kritik se sa me, eso me resbala, jan yo di an espanyòl, li glise sou mwen, li pa ka kole sou mwen. Paske se yon kritik li ye, kritik la se jis yon opinyon yon moun, men se pa sa ki detèmine qui je suis, se pa sa ki detèmine kiyès mwen ye. Donk, li glise sou ou, li pa kole sou ou, li pa yon etikèt. Si ke nan lespri w ou pwograme, ou prepare pou di ke peu importe ce que disent les gens, moi je vais faire ce que je veux et je vais continuer à faire ce que je pense qui est bien du moment que m pa deranje lavi lòt moun, ou deja fè yon gran pa. Donk l ap afekte w mwens. Gen moun ki kritike w paske li anvi w fè pwogrè, paske li renmen sa w ap fè an, li wè kisa w kapab chanje. Men gen moun ki kritike w jis paske li anvi detwi w, selon jan kritik lan fèt lan. Gen kritik ki konstriktiv, men gen kritik ki destriktiv. Se pou sa li enpòtan lè ke ou wè yon moun ap kritike w sitou nan rezo sosyo, poze tèt ou kesyon, èske sa yo di an se yon bagay mwen ka amelyore? Mwen menm se yon travay mwen fè anpil, mwen pa kite kritik afekte m, men pa kont lè ke mwen jwenn yon kritik, mwen eseye travay sou sa, mwen eseye amelyore l. Pa egzanp, gen yon moun ki te fè m yon kritik ke mwen pa janm bliye, ki di m, m met figi m twò pre kamera lè ke m ap pale, sa se te lontan ke mwen te konn, bon, sa se yon bagay sikolojik li te ye. Lè ke mwen poko te opere tete m, mwen te toujou vle se sèl bout la m ki parèt konsa nan kamera. Mwen pa t janm reyèlman vle kòmsi pou tout kò m parèt, paske m te santi m te vrèman malalèz avèk mes seins. Anplis, anpil fwa m ap fè videyo, m pa menm gen soutyen, moun yo pa menm wè sa, paske tete m te tèlman gwo, epi yo te tèlman tonbe. So, la m parèt plat kòmsi m pa gen tete, epoutan tete m kòmanse pi ba, ou konprann? So, e sa se yonn nan kritik mwen te jwenn, epi ke m di, ok, se pou tèl rezon, mwen konnen pou ki rezon mwen fè l. Donk, je prends en compte cette critique là, men m pa wè kòman m ka aranje l. Donk, une fois que mwen opere mes seins, kounye a mwen kapab plizoumwen bay kamera yon gran ekran. Nou wè la, menm pa touche kamera, mwen ka bay kamera yon gran ekran, paske mwen alèz ansanm avèk kò m. Jisteman, lè w tande kritik lan, analize l. Èske ou ka chanje l? Èske ou pa ka chanje l? Èske kritik lan sen? Èske l bon ou pa? E pa pran nan tout kritik moun ap ba ou twò pèsonèl, ok, pou di, oh, se paske se mwen ki fè moun nan bay kritik sa. Non. Gen kritik moun ap bay, li t ap bay nenpòt lòt moun li. Gen moun ki fè tout jounen yo sou rezo sosyo ap kritike lòt moun, pitit ou sesi, pitit ou pa sela. Moun nan pa menm konnen w. Pa egzanp, yon kritik mwen te jwenn, se ke pitit mwen lèd, se pou sa m pa montre l nan rezo sosyo. So, ou panse sa pral afekte m, alòske moun nan poko janm wè pitit mwen, li deside li di pitit mwen lèd. Sou ki kritè ou chwazi pou di pitit mwen lèd? Lèd pa rapò a ki? Pa rapò a kiyès? O sea, lèd lan, se yon bagay ki trè aleyatwa, ki trè sibjektif. Li gen dwa lèd pou mwen, li lèd, li bèl pou ou, li gen dwa bèl pou ou, bèl pou mwen, li lèd pou ou. So, anplis ou pa ka ap atann tout moun pral di pitit ou ekstrèmeman bo, pitit ou ekstrèmeman bèl, ke ou menm ou se yon bèl fanm. Ou mèt te bèl fanm. Si w wè mwen menm, ki se yon bèl fanm, gen moun mwen avè yo ki di m pa bèl ditou. So, ou pa ka reyèlman. kontwole opinyon moun e ou pa ka kontwole sa moun ap di. Paske anpil fwa, sa yo di yo pa gen rapò avèk sa yo reyèlman panse. Yo jis chèche pou yo wè ki kote yo ka fwase w. Lè ke yo di pitit mwen lèd, pou m ta annik sòti, m fè yon videyo ak pitit mwen, m oke, men pitit mwen nou di ki lèd la, oubyen montre foto pitit mwen. Kòmsi moun nan vle fè w reyaji pa rapò a jan li vle w reyaji. Donk, si w pa gen fòs despri sa, si w pa gen fòs despri sa a, w ap kite sa moun nan di fè w fè de desizyon ke petèt se pa sa ou anvi fè. Twazyèm pwen ki sipè enpòtan, ou pa dwe efase kòmantè moun fè nan rezo sosyo. Pou ki rezon? Paske yo, premye, m ap pale la se yon aspè ekonomik, plis y ap fè kòmantè, plis w ap wè ki moun ki renmen w, ki moun ki prè a defann ou, paske moun yo ap vin defann ou, y ap di w non, sa ou di a se pa vrè, non, li pa konsa, ou konprann? Donk, plis ou fè kòmantè sa yo, se plis moun ap vin defann ou, donk se plis popilarite w ap grandi. Anplis, si pa gen move kòmantè, byen ke sa sonnen masochista, si pa gen move kòmantè, moun yo Ou poko grandi. Toutotan w ap grandi, se toutotan w ap gen move kòmantè. Toutotan moun yo wè w fè pwogrè, se sa k rele lanbisyon, move lanbisyon, envidia. Depi w wè move kòmantè, se ke moun yo kòmanse wè reyèlman ou gen potansyèl. Nan kou biznis mwen gen yo, kote ke mwen pale, mwen montre moun yo fè biznis, mwen montre yo fè chèn YouTube, mwen toujou jwenn moun ki ap vin di m, yo, move kòmantè, m kouri efase l. Kounye a se yon sijè ke mwen rantre nan kou an, move kòmantè, ou pa dwe efase yo. Alò la, si moun nan ap di w betiz, de mo sal, kòmsi ki ka deranje zòrèy oubyen zye lòt moun k ap swiv ou, la ou ka efase l, ou efase l pou yon kesyon de respè pou kominote, ou efase l pou yon kesyon de pwòprete de langaj, men ou pa efase l an swa paske moun nan jis ensilte w an swa. Donk sa trè trè enpòtan pou nou kapab travay sou li. Ya. Epi, mwen si ke ou jwenn plis kòmantè pozitif ke kòmantè negatif nan rezo sosyo. Men, piske ou se yon moun ki ekstrèmeman pè e obsede a kisa moun yo ap di, ou toujou plis wè kòmantè ki negatif yo ke kòmantè ki pozitif yo. Paske lòm nan fèt pou l wè sa ki pa bon an avan ke li wè sa ki bon an. Donk, eseye fokis ou sou kòmantè ki pozitif yo, ki bon, ki itil ou, olye ou rete fokis sou kòmantè ki pa itil ou anyen. Eseye pa kite w obsede a kòmantè pou ou toujou ap veye kisa moun ekri, kijan moun kòmante. Mete yon filtre pou w mete de mo kòmsi ki vrèman ensiltan pou yo pa menm rive parèt sou feed ou. Epi, eseye bloke moun ki reyèlman ap fè de kòmantè ki nefas, ki gen de mo sal, ki gen de betiz, paske anpil fwa nou mete filtre lan, men filtre lan pa pase. Pa egzanp, mo ki rele bou en an, mwen menm mwen mete filtre sou li, depi w ekri l nan YouTube mwen, li p ap janm parèt. Genyen mo ki gen a ti pwen, ti bagay, gen seri de mo mwen mete pou yo pa janm parèt nan kòmantè yo. Si m vle, mwen ajoute yo, se mwen ki vle, men si m pa vle yo p ap janm parèt. So, evite pa bay moun sa yo pouvwa pou yo kapab kontwole reyaksyon w e apati de yon kòmantè. Si w kouri efase kòmantè a, sa vle di moun nan gen pouvwa sou ou. Si w kouri pa fè pòs ankò, sa vle di ensilt moun sa gen pouvwa sou ou. Si w kouri pase yon movèz jounen, ok, se paske moun sa gen yon pouvwa ki ekstrèmeman gran sou ou. E plis ou pèdi sanfwa w, plis ou ap aji pa emosyon, plis ou ap aji pa reyaksyon, plis ou ap aji pou w pwouve yon moun yon bagay, se plis w ap fè erè, se plis ou p ap ka pran san w pou w panse reyèlman qu'est-ce que tu veux faire, èske se sa w vle, èske se sa w vle reyèlman. Donk, fo fè trè trè atansyon avèk jan de reyaksyon sa yo. Se tout sa m te pote pou nou nan videyo jodi a. M espere nou te enjoy li. Pa bliye like, abòne, mete yon ti kòmantè ki pozitif, ok, mete yon kòmantè ki enstriktif, mete yon kòmantè ki bon. A chak fwa ou anvi ekri yon bagay ki negatif, panse ekri yon bagay ki pozitif, jounen ou ap vin pi bèl ou menm ki ekri a ke jounen moun ki ap li a. Ok, so, mwen voye gwo bizou pou nou, n ap ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!